Savalouwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Toy A. E tou de mouvman ke nou wè nègès mètrès Toy A lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi, mètrès nègès e nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Toy A, malerezman li janbe. E mwen m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, li ta pral fè l 9 an. E malerezman, e aprè midi a, ou di mwens pou mwen la, li gentan trè ta. Nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen ki sa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa li a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa. Ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti peu plis aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou p ap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, anfen, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w ki sa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan, nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi, depi l ansanm avèk Toya, li epanwi, li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen di tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka li tèks sa, li twòp pou ou. Li di, o gason ye, li pa enkyete w, m ap konnen l wi. Depi m vle, m ap konnen l. E Toya tout ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l, nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. Mwen di se pa posib, se pa posib. Nous te voulons, chère patrie, puissant, œuvre à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre, prospère, ils t'ont légué. À leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans la mêlée. Pour ton salut, nous lutterons. C'est nous, jeunesse étudiante, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, la main fervente, toujours en avant nous irons, la tête à Dieu et haut le front. En avant tous et de pied ferme, quand nous voulons faire ressentir que par-dessous notre épiderme coule un sang pur prêt à jaillir pour te laver, pour te défendre de toute injure à ton renom, à tous ceux-là qui veulent attendre à te salir, on dira non. Nou bouke. Ann rele anmwey nan tentennad nou pran la. Anmwey dèyè magouyè. Ke sou fè ak fòs fè nwa. Ann fè yon chenn solidarite pou n kwape lamizè ak move fèzè ki vle n ret dèyè. Anmwey dèyè vòlè ak machann peyi ki sèmante pou peyi n pa fè yon pa, yon pa ki ta. kouraj nou, nèg lakay ak nèg lòt bò dlo, pou n kouri dèyè toumant ki kwaze pye l sou lestomak malere ak tout sa ki vle san pèp koule. Nou bouke wè timoun pwatchoko, ann rele sou kò n. Nou bouke wè granmoun dlo nan je. Nou bouke wè ke se peyi letranje k ap ban nou manje. Nou bouke, nou bouke yon peyi fanm vanyan, gason kanson, tankou lakay depann de sa letranje bay. Mezanmi, nou bouke, nou bouke.